Bòn ane abòne ti randevou yo, toutes mes meilleurs vœux, me kòman m te prepare soup joumou m nan nan fason kinan m, vyann mwen an se yon vyann bèf mwen asizone li, legim mwen yo mwen pap ka site tout, m ap mete yo nan deskripsyon an. Pou m kòmanse mwen pral mete joumou m nan bouyi, m ap mete vyann mwen an sye, lè vyann mwen an fin sye, m ap pile lay la, m ap mete yon bonm, mwen vide yon ti lwil, epi mwen mete lay la fri. Lè lay la fin fri, m ap vide dlo. Lè m fin vide dlo, dlo a pral bouyi, m ap mete sèlri, pwawo, epi navè. M ap kouvri yo, m ap yon bouke gani, m ap mete fèy de lorye, m ap kouvri yo la. M p ap mete tout legim yo ansanm. Mwen mete yon piman poche avèk jiwof. E la, joumou m nan te fin kuit, mwen mikse li, mwen vide. Mwen mete chou, mwen mete karòt, pòmdetè. La se lozèy mwen m ap rajoute. Soup mwen an prèske prè, m ap rajoute vyann nan. Epi la m te goute li manke sèl, se la m rajoute yon ti bouyon. Mwen mete makawoni, mwen mete vèmisèl nan dènye etap lan. La se te yon ti potaj mwen rajoute nan soup mwen an. Mwen pral mete yon ti kreson, sa se si ou vle. M ap goute, mwen wè tout bagay oke, mwen mete yon ti bè. Se ti fanm Lenbe a, ti fanm Okap la. Soup pa yon labouyi, se soup li ye, li pa dwe twò epè. W a di m kòman w te prepare soup ou an.